Salut et bienvenue sou channel S-Prods la. Nan video jodi a, nou pral pale w 15 timoun ki pi rich nan mond lan. Gade video a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Pa ezite like video a, e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan video nou yo. Valentina Paloma Pino se pitit fi yon gwo aktris avèk yon milyadè, papa l ap dirije Kering, sosyete Gucci, Alexander McQueen. Kering gen kantite lajan ki estime a 58 milya de dola. Valentina se fi inik, li gen chans pou l erite 12 milyon de dola. Blue Ivy Carter. Li gen sèlman 6 an, li se pitit Beyoncé e Jay-Z, li gen stilis pa l, li gen kwizinye pa l, li gen gad di kò pa l. Li te gentan ap lanse pwogram rad, pafen, li te rete nan 5 kay, 2 a Los Angeles, youn a New York, youn a Miami, youn a Hamptons. Fèt anivèsè li yo trè an valè. Valè lajan li te genyen se 1 milya de dola. Li ka menm ogmante ke pa paran l yo. Daniely Hope Marshall Baker se pitit fi yon mannkèn amerikèn avèk yon fotograf selèb. Li gen yon valè lajan ki estime a 10 milyon dola e li gen sèlman 11 an. Li menm se yon mannkèn e li se yon star tele-reyalite. Le Prince George Alexander Louis et la Princesse Charlotte, li fèt 24 jiyè 2013 e prensès la fèt 2 jou aprè. Paran yo ansanm gen yon lajan ki estime avèk 1 milya de dola. Suri Cruise, li se pitit Tom Cruise, daprè kèk rimè ki pa konfime, rad li te koute 3 milyon dola e li te gen yon ti machin ki koute 25 mil dola, patrimwàn li te estime a yon valè de 500 mil dola an 2016. Menm lis bagay li mande yo depase 130 mil dola. Valè lajan manman l genyen estime a 25 milyon dola e papa l estime a 500 milyon dola. North and South West. Timoun sa se pitit 2 nan sta ki pi rich yo. Kounya yo gen 3 bebe kounya. Timoun sa yo ap eritye de anpil bagay nan men paran yo. Yo gentan gen kont Instagram e yap vin rich tou pandan yo se bebe. Manman timoun sa rele Kim Kardashian ki gen yon valè lajan ki estime a 175 milyon de dola. An 2015, valè lajan papa yo ki se Kanye West eksprime a 145 milyon de dola. Daniel Bregoli Peskowitz, li te patisipe nan yon emisyon kote moun kap fè move bagay yo, kap eksploze nan je tout moun. Timoun sa vin popilè akoz de yon mo anglè li te di yon moun an piblik. Li moutre tou kote li te ka fè rap e gen moun ki menm arive di li se yon rapèz pwofesyonèl. An 2018, yo te estime kantite lajan li gen se 1.2 milyon dola, li gen 13 milyon followers sou Instagram e video li gen 1 demi milya view. Daniel Bregoli fèt 26 mas 2003 a Florid, Ozetazini. Manman l te leve l san papa l ki te yon polisye nan vil la. Rico Rodriguez se yon jèn aktè ki gen 19 an, li fèt an 1998, ki selèb gras ak yon entèpretasyon Manny Delgado. Li ekri yon liv an 2012 ki titre Real Life Lesson, ki fè l gen lajan. Li te toujou meyè eleman nan Modern Family. Li te ranpòte Screen Actors epi Golden Rose. Valè lajan li gen estime a 9 milyon de dola. Jaden Smith, li se pitit aktè, pwodiktè, rapè Will Smith, ki gen yon valè lajan ki estime a 260 milyon de dola. Jaden Smith gen 19 an sèlman, li te rive fè rankont avèk Kanye West, Drake, li jwe nan plizyè fim avèk papa l e li te patisipe nan Karate Kids avèk Jackie Chan an 2010. An 2017, li te gen yon valè lajan ki estime a 8 milyon de dola. Rachid Saif Belassa, li se yon pitit yon milyadè a Dubai, li gen anpil siksè sou Instagram, avèk 1.3 milyon followers sou Instagram avèk 1.4 milyon abòne sou YouTube. Li vin tounen star rezo sosyo yo. Pami objè ki chè sou Instagram yo, nou ka site Ferrari V12. Ferrari V12 li a, li fè yon kolaborasyon avèk Supreme, menm si l poko ka kondwi l paske laj pou l genyen pèmi an se 18 an. Se yon òm dafè, li gen pwòp magazen l an liy. Rachid gen yon kantite lajan ki estime a 2 milya de dola. Nick D'Alosio. Li kreye yon aplikasyon epi Yahoo pwopoze l pou l achte l pou plizyè milyon dola. Epi yo pwopoze l yon anplwa nan tranzaksyon. Se li menm ki kreyatè Summly, yon aplikasyon lekti. Pa gen anpil bagay pou eksplike. Yahoo peye l 30 milyon dola an 2013. Jalen Bledsoe. Li milyonè a laj de 15 an. Depi a 12 an, li kreye Bledsoe Technology, yon lojisyèl k ap bay konsèy sou enfòmatik. Se te rèv li avèk yon volonte irepresib. Li te fatige avèk povrete, li te transfòme yon kado 100 dola nan men yon manm fanmi l te ba li ak founisè enfòmatik mondyal de plizyè milyon de dola, ki gen ladann plis ke 150 anplwaye. Jodi a, Jalen ap dirije yon gwoup mondyal ki rele Jalen D. Bledsoe, yon sosyete envetisman mondyal ki gen nan pòch li. Li sosyete ki soti nan wot teknoloji jis pou rive nan imobilye. Jalen Bledsoe, li gen yon lajan ki estime avèk 175 milyon de dola. Les enfants de Bill Gates. Bill Gates ki se fondatè Microsoft, li gen yon valè lajan ki estime a 92.3 milya de dola. Li te deside pou l pa bay timoun li yo ase lajan pou yo pa fè anyen. Li te vle pou yo travay pou yo gen pa yo. Li bay chak timoun 10 milyon dola. Moulay Hassan, se prens eritye Mawòk, li se yon poliglòt, li ka pale arab, fransè, anglè, espanyòl, depi a 15 an. Yo pa konn anpil bagay de li, men li gen yon lajan ki estime a 1 milya de dola. Elle Fanning, se yon aktris amerikèn ki jwe nan anpil fim. Li fèt 9 avril 1998, li swiv gran sè l ki se yon star Hollywood, sa ki pèmèt li fè 5 milyon de dola. Se la mwen mete yon fen ak videyo a, map diw mèsi paske ou te fin gade l. Kounya nap tann ou nan espas kòmantè pou di nou nan tout timoun sa yo kiyès ou plis renmen. Mèsi a la pwochèn.